monchè. Menm ou menm ou te fè sa, ou te fini. Non, monchè, misye, non, misye. Mesye oh, pye m fè m mal la menn, tèlman m sot danse la menn, mizik la tèlman bon m oblije kaya kò mwen tout bagay. Mesye oh, tifi sa sanble yon ti cholin wi. Pou tifi sa fèk vin la, annik gen yon ti jèn gason, je l gentan fikse sou li. Gad yon pwoblèm. Tifi sa pa bon menm, genlè l pa bon menm, genlè lè l te Ayiti e kou sèlman l te konn fè. Mezanmi, gad yon pitit. Humm, tèt chaje. Gad yon ti pitit mesye. Oh, mesye, gad yon ti pitit mesye, sa deja nan menm piti. Jan m wè sa la, l gentan nan sans mwen la. Mesye, pa gen pale anpil la. Ou wè jan m kout li menm, sa vle di nou gentan sanble deja. Ti pitit, ou ka akòde m 2 minit silvouplè? Kòman? Mesye, m nan pale avèk ou. Ou ka akòde m 2 minit silvouplè? Sa gen yon pwoblèm? Ou ka avanse, n ap antre avanse silvouplè. Ou ka jis di m sa w gen? Ou fè m rete. Natacha, kote w rete menm isi a? Mwen rete deyò a la. Ou ka ban m chans toujou pou m ta pase wè w? M pa di si m ap gen opòtinite jis pou m te ka rankontre avè w yon lòt fwa. Non, m pa gen opòtinite, m dezole. Sa k fè sa? M panse l ap enpòtan pou mwen paske depi lè m wè w la sèlman m gentan wè w nan sans mwen. Non, dezole girl, m gen mennaj. Non, menm si w gen mennaj, sa pa anpeche ke nou kominike paske lanmou se yon bagay ki vrèman, lanmou pa gen baryè, nou pa ka anpeche lanmou. Non, sa ka rive ke l pa gen baryè, men dezole. Ok! Lis! Mwen rèv la m pa rèv pa tande Lis. Kòm papa m pa la Lis pa la, te m fè bò shopping nan tande. M pa ka chita la pou kò m. Mesye, mesye, bèl e difisil. Poze m la m ap pran ti van. E sa l ye nan Brezil wi. Lavi nan Brezil. Lavi nan Brezil papa. Pil bèl fanm nan Brezil mesye. Kiyès ap lòt bò a la mesye? Lis. M pap ban nou manti mesye, avè m kwaze yon nèg ki di m al travay bagay mesye. Ala di mesye, yon jou pase m t al mete men m di men. Mesye m pap ban manti mesye, m santi m vrèman vrèman byen bò isi a. Mesye, e pa jwèt non mesye, m pap ban manti mesye. Ou grangou anpil wi. Oh, se ou grangou a m pap ba w manti menm mwen m grangou. M pa fè pen a dlo sikre. Pen a dlo sikre m konnen manje prefere w li ye. Li ta bon wi. Pen a dlo sikre. Nou pa konn manje prefere w wi. Pen a dlo sikre. Bon m di l wi. Oh, blag. Oh, oh, sa genyen menm baz. Frè. Ou pa antre nan baz frè. Lage la, lage la. Se depi lè m ap vini lòt bò a la m tande yon sèl diskit la k ap fè kon Ayisyen. Se misye papa m konnen pen a dlo sikre manje prefere l ap di l grangou. M di si l pa tcheke yon ti pen la, yon ti sik la. E pou sa si misye tcheke m lakay la menm, ti jere misye. Oh, ah bon, pa jere misye. Ou endepandan? Ou endepandan? Misye konnen l pa endepandan la. Ou pa jere misye. Rasta rantre nan kay la. Sa jere. Nan se pandan nou kòm sou ap jwe nou. N ap jere misye vre. N ap jere misye vre. Moun konnen akoz de maladi a, moun pa rantre kay moun papa. Ah wi! An palan de sa mesye fò n mache ak kach nen. Kesyon de baboukèt mesye baboukèt. Ah mesye. Bagay sa vrèman ye mesye. Kèt, fè m bagay sa tande mesye. Ay! Pa santi m byen menm kwa, fè mal. Chè, ann met rad sou mwen, m pran lari a. Pase aprè son m fin pran la, m pa santi m byen menm. Ay! Ok. Se kot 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 bous mwen. Biwens! Yo! Yeah! Oh man! Ok. Yo, frero, age la. Sa, sa, monchè. Monchè, m pa janm tande w menm non, papa. Ou konnen nou la, on nouvèl kote. Depi jou w chanje ti fanm nan. Ah, ti fanm nan, men di m kòman pase avè l. Monchè, m poko janm tande manzè menm. E vre? Chita non menm, chita. Ah, papa, ou konnen on nouvèl m pote pou ou la, eh men. Sa k pase? Talè, m gwo apèl. Maestro! Alo? Sa k gen la, maestro? Zanmi pa m. Moïse! Ki Moïse? Ki Moïse? E pa Moïse Giran? Giran? Nèg fon. Oh, oh! Moïse, patnè kondisip nou an. Ah, ok, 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 m konnen l freo, m konnen l freo. Nèg anfòm. Ki bò w ye la menm? M pa janm tande w ditou non, maestro pa m. Sa fè lontan, baz. M ap tcheke w, m ap tcheke w, m ap tcheke w. Fò n ta jwenn misye. Enben ok freo, m pral jwenn misye, ou konnen. Nan ki ri m ap jwenn ou la? Enben ok maestro, pa gen pwoblèm. One love wi baz, m kontan wè w men m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Ann pati avè m. Kote machin nan? Enben ok, nou pral pati freo, men fò m di w sa m vin di w la freo. Enben ok baz. Freo, kouyout wi papa. Kouyout pise sou li? Wi men, pise sou, bon, sou sofa a men. Sa k pase misye menm? Ti byè w sonje l te al pran anba a kote l te di e ti koka l te ap bwè a te gentan e byè a papa. Tande, tande, ban m di w pawòl. Ou konnen isi gon pil nèg menn, e m pa vle yo bat misye. Ou konprann? Jis pa pale sa pou nèg yo tande sa nan lari non menn. Si yo tande y ap fawouche misye anpil. Ebyen, pa gen pwoblèm. Y ap fawouche anpil. Y ap fawouche misye anpil menn. Men, an palan de sa freo, fò nou ta gad si nou wè ti dam lan wi. Ti pitit la? Oh, m apresye l pou wi freo. M apresye l. Ayy! Freo, n ap pati. Monchè, n pati. Ok, misye, ok. Pa gen pwoblèm. M pa ka mache san ba bouket non mesye. Enben sa w ap fè la, sa w ap tcheke pen an. M ap ba w sik wi. M ap ba w sik. E lis ki pou ta ban mwen la, li te endepandan. Kòm je l pale, li pou ta ban mwen la. Ou endepandan? Kòman w ap jere sa? Kòman w ap jere sa la? M ta bay misye yon pen? Non men tcheke, non misye gen pen deja. Misye gen pen? Misye gen pen. E pa misye deplase. Se ki nèg sa ki kristal la mesye? Pou kristal nou. Ou menm monchè. Misye pa gen nivo. Misye pa gen nivo. Rasta pa gen nivo nan Ou menm monchè, ou menm. M ta pran kristal pou nou. N ap tann ou, n ap tann ou. Misye te lage, se nou. Non, ou menm ki pou lage, ou menm ki pou lage. Mwen pou ta lage anvan la. Wi, ou menm. E ou ka lage, ou ka lage. Aprè sa, Rasta ap vin an dezyèm pozisyon. Yo, men lè w ap gade misye, se pa lòt anyen misye genyen, lè w tande l ap plenyen grangou, se djed la twòp pou li ki fè l ap plenyen grangou, men se pa sa non. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mesye lage pa nou, mesye lage pa nou. Pa fè m fache, jouman kòlè sa m te tout latèt te k ap tranble, pase ou menm rakonte ton lago sanble. E pa pran fòm tou, e pa pran fòm, ou konprann? Ay, e pa cho non mesye. Moun love li ye. Nèg sa yo e masisi yo ye, yo pa lage. Kolòn non kolòn. Guys, ya. Se sa l ye mesye m yo. Nou kraze baz la sou mwen. Pa gen cho non. Tcheke pen an, tcheke pen an. Pa gen pwoblèm papa. Rasta Licky Lik nan bren an ap toujou ret nan bren an. Anpi m te bezwen vin fi sal, m t ap antre nou tankou yon fo kòk. E sa l ye nan Brezil wi. E sa k lavi nan Brezil la papa? N ap pale. Anben oke, pa gen cho non. N a kwaze nan bren an. Yeah, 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 n ap kwaze, n ap kwaze. Bon, enben kou ann ale non. E sisi ann ale non. Ebyen, ann ale non, pa gen gwo pwoblèm non. Monchè, se yon patnè men, sa fè lontan men m pa wè misye. Men jodi a la oblije w men, m ap gade mwen si m a jwenn misye, men se yon nèg men, bon nèg, ansyen kondisip mwen wi bòs. Pa gen pwoblèm non freo. Sa fè lontan. Men ki kote n ka rive konsa freo? Monchè, misye ban m adrès la wi, li pa tèlman lwen non men, tou pre a wi. Tou pre a wi. Men lavi nan Brezil la e konsa li ye, paske dèfwa lè w ansanm avèk nèg la Ayiti men nèg la te kondisip ou, Epi aprè ou vin rete men yon tan ou pa janm tande nèg sa ankò men, ou konprann? E so, ankò yon gwo bagay pase mwen lè misye rele m nan, e pandan ou vin ban m nouvèl afè koulouk la, ou konprann? Pandan ou vin ban m nouvèl koulouk misye nan kabann. Epi menm tan men, misye tou rele m. Misye tèlman sou men, misye pipi sou sofa a men. Tèt chaje papa. Jwèt non men. Tèt chaje. Ban m rele sista m tande pou m ka mande l kote l ye la pou l ka vin kote m pase m vrèman bezwen l. Ban m rele. Alo sista, kijan w ye la? Ou pa byen non? Ki bò w ye la? M ap tann ou wi, m te vle w otèl la, m ap tann ou tout lè a. Oh gade l! Gade lè l. Gade sista m. Sista, kòman w ye? Apa mwen, kòman w ye la? Sa w t ap fè la? M kanpe m t ap tann ou. M pa gen anyen m t ap fè non, m jis chita la m pa gen anyen m ap fè m te vle telefòn nan m te rele w la. Ah ok, miyò pase nan shopping nan m ta prale, m ta wè achte kèk rad. Ebyen n al chita bò isit. Ebyen ann ale non sista. Apre sa di m non, kòman w ye? Apa non, anfòm pitit m la m poze, men ou menm kòman w ye? Ou konnen mwen la wi, w ap fè bèl moun. Apa mwen, ki bò sa? Kot ti gason an? Kòman ti gason an ye menm? Ou pa janm pale avè l ankò? Ti gason an, m poko janm rele l non pitit. Vrèman? Sa k fè sa? Ou konnen ou te pale avè m, ou te di m fè yon ti tann, e sa k fè sa. Ah, m kontan sa wi, paske m kontan paske ou pran konsèy mwen. Li bon anpil. Tèt chaje. M koute konsèy la. Men m ap fè sa wi, m ap rele l wi, men ou konnen m ap pran yon ti tan. Egzakteman cheri, se sa m te di w, pran ti tan, paske ou konnen ou fèk rankontre avè l. Si w al rele l kounye a, l ap vin se paske ou twò sou li, li ka resanti ke ou twò sou li. Sa vle di tout on pran ti tan, l ap ankò pi bon pou ou. Ok sista. Paske ou toujou la pou ban m bon konsèy, ou pa la pou ban m move konsèy pou lage m nan tou. Egzakteman sista, m toujou la pou ou, nenpòt ti bagay ou kapab toujou rele m tou. Just pou evite papa w pale anpil, si toutfwa w santi ou gon bagay ou pa ta vle eksplike papa w li, ou ka toujou eksplike m li, m ap toujou la pou ou, m ap toujou ka ba w yon konsèy sa m santi. Pa gen pwoblèm sista. Ebyen ok kòkòt, ann ale non, kòm e nan shopping nan m ta prale, w ap fè wout la avè m? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ay, ann ale. Se la m gade si m ka rive nan shopping nan la menm lè l long wi men m ap oblije mache fò m rive kanmenm paske fò m al pran ti frechè anlè a. Oh, oh, gade yon plezi pa kouri. Sa k pase la gason m? Apa w nan peyi moun yo? Gason pa m sa k ap pase la menm? Kòm men gade gwòsè misye mesye. Ah ba yo bèl nan men w menm. Mesye, depi kilè w isi menm gay? M pa gen kèlke tan isi non papa. Oh, e w gentan fre bèl konsa? Ou konnen baz, nèg ap manje, nèg ap bwè baz. Monchè isi gason m, lè yon nèg vin isi afè pa yo rele w manje gason m. Manje m wè gen isi m rete m sezi wi. Bon mwen menm vin isi m dekouraje tèlman m wè gen manje m wè n kite peyi n mesye. Menm lè peyi a n pa ka pale l mal twòp men mezanmi afè manje vyann gason m. Mwen renmen sa sèlman m manje sèlman wi. Monchè sa k pase la menm? Monchè nan shopping nan m pral antre la pase bò isi gon bagay la ladan tou patnè. Gon bagay yo rele w frechè. Ou preske rive li ouvè, shopping nan ouvè jodi a. M ap mache lontan la wi gason m sot m ap mache lontan ou konnen nèg pa twò fin konn vil la byen yo di m shopping nan gen anpil frechè ladan. Anpil frechè. di fò m vin al gade. Menm lè w konnen bò isi, jan m wè bagay yo bò isi gason m, si w nèg pa pran tèt, ou p ap gen 5 kòb ret nan men w non. Bagay yo rele w bèl fanm. Bagay, mezanmi, gason. E, w a di anba dlo yo soti, w a pa. Bon, tande, lè m te Ayiti, lè m wè moun sa yo, m konn se mèt dlo, wi. Lè m te, m pa janm sonje lè m sot lekòl non, lè m wè yon moun a yon cheve konsa, e mèt dlo. Bò isi se mèt dlo ki genyen sèlman, wi. Mezanmi, monchè, gon seri de nèg, si yo ta rantre isi, nèg yo ap fou, wi. Y ap sabre yo, wi. Nèg yo ap fou, monchè, jan gon seri de nèg ayisyen ki renmen fanm, manè nèg ki toujou ap mete ti skinny yo, medam yo renmen bagay sa yo. Gason pa m, si medam sa yo, si nèg sa yo antre bò isi la, gason. Monchè, m sezi, kouman bò isi gen bèl fanm? Non, bò isi totalman, total kapital. Men ou genlè pa vizite yo pou. M vizite yo, monchè. Oh, gason, mwen menm m pa bezwen pè di w pou sa m wè isi, se tèt m gen, wi. M vizite yo. Si m pa kite madanm a pitit, frè, m pèdi, wi. Men akoz de madanm a timoun yo, nou oblije pran tèt nou, nou foure anba pye nou, nou reziyen nou, n ap travay pou nou ka sovgade yo. Men gason, monchè, isi bèl moun. Epi bèl frechè tou, wi. Monchè, m oblije ap rive nan shopping nan la a. Menm lè w konnen ti frech yo fò w mete l sou ou, paske w pa ka lèd nan vil la, nan peyi a, si w vini, e pa kòb ou genyen non. Paske sa k ap fè a la. M ap fè w rive lago devan. Monchè, pito w fè nèg ou sa, va ede nèg ou, paske w konnen lè w fèk vin nan vil la, w poko. Gad sa misye pou mwen an, mesye mesye. Bon nèg la, sa lontan la map tann li la kèk jou la. Paske m panse li tap gentan vin la, paske map tann li la pou m poko wèl non. Men frero, pinga bliye papa nou gen pou nou sòti aswè, ou konn e weekend jodi a ye. Monchè, e ti pitit la menn, so ti pitit la, kòm map tann apèl li, ou konnen m pat bal nimewo m, ou konprann non? An palan de ti dam sa n te rankontre a. E la misye rete a menm. E la l rete a? Pase ou konnen sa e gran nèg yo ye papa. Yo ret nan sèl kay. Non monchè, bon bagay vini di m non frè m. E la, e la menm misye. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Jere. Tann dat map tann misye la mesye. Bon zanmi m wi. Lontan m pa tande misye, m resi jwenn nimewo misye a, bon m pale ansanm avè l paske lontan sa wi. Nou pa pale paske misye bon disip mwen l te ye. Paske m nan Brezil la la, bon yo di misye la Brezil la la paske m sonje yon fwa m te wè l. Yon fwa, yon fwa ou de fwa m kwè m wè misye, bon m te vin pliye e pèdi nimewo misye, bon kounye la m rezo mwen jwenn nimewo misye a la se byen. Paske fò m tann li la paske bon li te di m l ap vin la, bon m poko janm wè l e m tande li gen machin wi, bon m kontan bon. Paske a chak fwa ke yon Ayisyen nan yon peyi a, ke l fè yon efò, bon, se byen sa. Paske mwen m nan peyi a lontan la, bon, m ap degaje m. Bon foto, bon foto, bon foto, bon foto. Oh, lontan nou pa wè men. Ala fèt men. Pat gen la men. Ayiti pa la, Ayiti pa la men. Ti frè m nan wi. Oh, ate mesye. Gade yo di nou vin Brezil men, vin bò isi, vin bò isi, vin bò isi. Depi lontan men, m te pèdi nimewo misye. Bon m kontan men, ay machin ou men. Bon se byen sa ou pa? Monchè sa k regle? Vin bò isi non, vin bò isi. Gade misye. Sa k ap fèt? Bon la, bon la, misye gon nèg wi men. Misye gon nèg wi. E yo menm mwen vant k ap koute men. Pase, pase bò isi. Kòman se gen lajan men? Mwen frè m ap fè vant, genlè e lajan l gen. Monchè, bagay yo men, bon m kontan mesye, a chak fwa ke yon nèg sot Ayiti ou vin nan Brezil, paske bagay yo yon jan difisil mesye. Paske bon la, menm ke bagay yo pa tèlman fasil. Paske yo di m ti jenòm lan la, pou wout li sot Ayiti la, pou l jwenn travay. Bon m kontan men. Monchè, m travay men avèk lòt mesye yo men. Men se yon plezi li ye pou mwen men. Paske mwen m pa gen tan ditou. M pa gen tan ditou non. Paske ou konnen, chak jou yo rele m, fò m chache travay pou yo, bon mwen la ansyen mwen. M kontan, m kontan w ap fè travay papa. M kontan w ap ede. Depi w wè vant ap moute, ou konnen gen yon bagay dèyè l. Gen bagay, gen bagay. Non, depi vant ap moute, gen bagay. Gade, gade misye a men. Monchè, madanm nan trè byen menm. Madanm nan trè byen. Men madanm nan ansanm avè w anndan la ou? Non, madanm mwen anndan lakay la la wi, paske ou konnen li sou òdinatè la menm, paske ou konnen n ap tcheke de twa travay pou ayisyen yo. Ah, ok, enpòtan. Yo di. Talè, m tande gen yon nèg k ap bay ayisyen yo bon sèvis nan. Non, oh, e mwen a madanm mwen, e mwen a madanm mwen, paske m pa gen tan, m pa gen tan menm. M renmen sa anpil menm. Paske maten an la, m leve yon ayisyen la, m rele, kounya la m al kot direktè a. Kounya la direktè a pran mwen, m di mèsi Bondye. Wè pou wout, pou wout pa t nan travay. Bon, pou wout ap met. Oh, plizyè ayisyen met travay nan vil la. Bon, se byen mesye. Paske a chak fwa ke. E ou mwen pou wout travay? Wi. Paske lavi a di mesye. Ebyen, ki bò koulout rete? Koulout ansanm avè m wi. Koulout ansanm avè m li ye. Manti monchè. Kou k di m Moyiz. Men ou konnen sa fè lontan n pa wè. Lontan. Paske nou wè, defwa nou wè. Defwa jiskaske m vin pèdi nimewo telefòn ou. Kounya la e lè m mande men m ap enfòme ke nimewo w la. Bon m vin jwenn li. M di bon. Atann si ou di si bon papa. Lè an te timoun men. Non frero, mwen ap pale de ou papa. Sa w konnen k pase la? E pandan m ret lakay la. Misye vin jwenn mwen lakay la. Kounya misye ap banm nouvèl de kouy ki pise nan kabann. Pa di madanm ou sa non. Non, m pa konn. Sou sofa. Donk moun ap pipi. Anben misye te prese. Misye fenk vini soti Ayiti. Li fenk vini soti Ayiti. Non. Li fè de twa ti. Depi w on nèg sot Ayiti. Depi w on nèg sot Ayiti, li vin la, li pa ka pa bwè mesye. Nèg yo fè nèg la. Nèg yo fè nèg la. Paske wè byè mesye. Nèg yo fè nèg la sou nan byè menn. Byè atè yo rete. Non m gen yon lè pou m al bwè ak ou yo tou. Pipi sou sofa. Ap depise misye va pipi sou sofa. Non. E pandan misye ap banm blag la. Misye ap di m pou m pise sou sofa. Menm kont ou rele m. Lontan m pa wè w, lontan m pa wè w. Gen lè fò nou fè yon jou pou nou al manje nan restoran. Monchè. Pou m envite w lakay mwen tou, m pa konnen men. Amen, pa gen pwoblèm. Èske e madanm nan menm? Kòman madanm nan ye papa? Anfòm ou konnen. Non m pou kò m monchè. Madanm nan pa la. Ah bon, watch. So m pou kò m menm. Sa k pase menm? Ou konnen. Se kijan lavi a ye la menm. Monchè, bagay la menm, bagay la difisil baz mwen. Paske lontan m pa wè w menn. Ok. Bon, si kote si mwen, lontan m pa wè w menn. Non, monchè. Paske e mwen pou ta ede l, bon m pa ka, m pa gen ase matirite a pou m ede l. M pa gen, non. Paske m ede anpil. Paske m te gen kay anba. Kay anba m te gen. Non, m te gen kay anba. M bay ti jenòm lan li. Ou pa konnen l non? Kiyès? Misye yon, misye e moun Fondènèg. Ah, ou konnen moun lakay nou. Nou pa ka kite yo nan lari non. Nou pa ka kite yo nan lari. Se moun lakay nou. Non, se moun lakay nou. Monchè, monchè, ou konnen menn, bagay la tèlman tris menn. Ti jenòm lan wi. So m pa fin raple non misye non menn. Misye e bon zanmi m li te ye menn. Sa k pase misye? Misye mouri menn. Ou te pran nouvèl la? Monchè, pandan m Ayiti, men ou konnen gen plizyè nèg ki mouri men m pa raple m. Kiyès, kiyès? Michel, Michel, Michel. Ok, ok, ok. M te tande sa. Michel, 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 oh. M te tande. Nèg la, monchè, zanmi m menn, nèg la, misye te konn al travay, ke misye nan sèvis li, men misye t ap byen mennen, ke misye te fèk antre madanm li. Ok. Kounya la, bon, alè nèg la pral jwi, menn, jwi madanm li, mesye. Lè m tande bagay sa. Bon, misye vin arive tonbe nan travay li al mouri. E lè m vini menn, m tande gon moun ki di m e Senfò. Wi. Senfò Michel. Michel, misye mouri. Lè m ap mande kiyès ki Senfò a, men ou konnen nèg yo ansanm avè m pa janm konn bon non. Yo konn nèg sa pa konn ti non. E aprè menn y ap di m toutou menn, toutou balmi menn, ti patnè ti letan menn. So sa vrèman fè m mal menn. Sa fè m mal anpil. Sonje misye, m konnen misye mouri menn. Monchè yo di m misye te nan spò, misye nan spò menn, misye pa granmoun menn. Non, misye yon jèn ti bagay. Non, gwo nèg misye te ye, wi. Bon, nèg la te di kote mwen. Non, tande, tande. Ou konnen bagay yo. A chak fwa, a chak fwa yo lonmen non bagay sa. Sa kòmsi grave nan lespri mwen. Sa ban m pwoblèm anpil. So, ou konnen lanmò a nou leve nou jwenn li, men ke bagay la tris anpil. Deja, e nèg lakay nou, nèg Fondènèg. Nèg la viktim konsa menm. Dèfwa m panse avèk nèg la menm. E sitou lè w ap gade foto nèg la. Paske, bon, nou oblije, paske nou leve nou jwenn sa menm. Nou asèpte, bagay la tris anpil. Bagay la yon jan mye. Paske depi ou nèg Ayiti, ou vin nan Brezil, paran gen espwa sou ou. Monchè, paske ou wè lavi nan Brezil, non, se yon bagay ki di anpil. Lavi nan Brezil, dèfwa moun nan Ayiti, li rele w, li di w yon bagay, ou voye yon ti kòb pou li, ou pa gen, dèfwa moun nan panse ou non, yo kritike w, paske bagay yo pa fasil, mesye. Bon, e mwen t la lontan, e mwen t pou ta di w. Paske, non. Hey, yo prèt pou rele non bèl papi. Madanm lan, non, madanm lan, madanm lan di fò m al nan spò. Bon, konnen, pa gen tan. Gade non, frero, frero konnen. Pa gen tan, men. Pa twò rete non, apa lè ap avanse. Bon, ti jèn la yo tou renmen pati. Lè ap avanse. Bon, jèn la yo tou renmen pati. Non. Monchè, m kontan wè w, men. Yon fwa, yon jou, m ap envite w. Swa ou vin manje lakay la oubyen n ale nan restoran nou bagay. Madanm mwen ap la. Ann ale, gon ti chante yo di kwa. N ap chante. Boudon tou won, wa mwen Boudon tou won, wa mwen E nèg yo ka louye. Non. Gade ti jèn nan mesye. Pa gen pwoblèm. Misye nou te kite misye tou piti wi, Ayiti. Bon se byen men. Bon ok. M kontan wè w men. Felisitasyon baz. Monchè anpil so bay. Mwen vant la ap moute kòmanse gen lajan. Bay Michel la sou kè m anpil men. Sa vrèman sou kè m. Non, sa yon bagay tris li ye. Bon ou konnen pa tèlman bay tèt ou pwoblèm, m konnen sa ap frape w. Bon. Kòm mwen ouvè parantèz la, si m konnen pa t ouvè l paske m wè bagay la yon jan. Men m ap mete w devan lakay ou. Non, bon, paske ou konnen fò m ale, men madanm mwen la, paske madanm mwen ap tann mwen. Men m di l m gon ansyen zanmi m. M di m gon ansyen zanmi m. Fò l vini. Fò l tann mwen. kwè devan baryè a pou tan non. Bon, ebyen ok. M kontan wè w papa. M kontan wè w. Salye fanmi yo mwen. A yo di madanm ou, ou pa gen papa, ou tousèl. Ou dan tou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, ok mesye. Dakò mesye. Dakò. Non, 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 n ap pale monchè, n ap pale. Non, non, felisitasyon pou demach la. M kontan. M ap achte, m ap achte. M toujou prepare. M toujou prepare. Ok jèn mwen.